a cheval sou 2 seleksyon. Kòman w viv sa, seleksyon seniò e seleksyon mwens de 20 an? M panse se yon eksperyans m te al pran nan seniò epi m ka mennen l nan U20 pou gwoup la epi pou mwen menm pèfòmans pa m. E ou an bòn kondisyon ou? Wi, bòn kondisyon, fizik la te trè byen pase, preparasyon tout bagay anfòm. Apa yè m wè w nan chante tou, e se premye fwa w vin nan U20? Non, sa e dezyèm fwa nan U20, men kòmsi medam yo te vle m chante, sa di m chante pou fè yo plezi epi tout moun anbyanse. Men m te vin nan U20 deja. Vwala. E ou se ayisyèn ni pou manman w ni pou papa w? Wi. Kòmsi y ap dan match, manman m, papa m, y ap dan match jodi a pou vin sipòte m, sa di. Wi, y ap vini, sa di m panse yo toujou la pou mwen. Ok. Men kesyon m te vle di w, e manman w se ayisyen, papa w se? Manman m se kanadyèn, epi papa m se ayisyen. Ah, se trè byen, se trè byen. Antouka, ou kontan reprezante Ayiti, pa t gen regrè, ou pa t tante reprezante Kanada? Non, depi 2019 m ap reprezante Ayiti, epi se pli gran fyète m. Ayiti se peyi pa m kounya, m ap reprezante peyi byen epi pa gen regrè. M konstate w pale kreyòl trè byen, se lanbyans a la mezon, ou pale kreyòl trè byen a la mezon? Grann mwen te toujou aprann, sa di a papa m, grann, tati m, m toujou ap pale kreyòl. Ou se Mégane Saint-Cyr? Wi, Mégane Saint-Cyr. Lateral goch ou dwat? Dwat. Dwat. Mèsi bokou. De rien. Vwala. Mégane Saint-Cyr ki a cheval sou 2 seleksyon tankou n di.